Freedom. To the world of musical sounds. In a moment, you will meet someone who will take you on a mysterious journey in which you will get to know the best genres of music from all over the world. From all over the world. Ladies and gentlemen, please welcome Alo, alo, zanmi m yo, kòman nou ye? Nou trè kontan pou nou rekwaze. Deja, n ap di n byenveni sou chanèl la. Aujourd'hui, on va parler de la musique, on va parler de la musique haïtienne, plus précisément du compas. Ret branche, n ap tounen. Yes, yè dimanch ki te 25 me a, mizik ayisyèn nan oubyen konpa a franchi yon lòt etap. Yon bagay ki potko janm fèt avan, konpa a rive fè l yè dimanch la. Ki se kisa? Kote 43 mil moun t ap asiste yon evenman yè ki te ekstraòdinè, ki se prezantasyon Ekip. Ekip se nouvo djaz ki fè pati mizik ayisyèn nan. Nouvo djaz konpa ki fè pati lis djaz konpa Ayiti yo. Nou tout konn Shabba. Shabba te nan Djakout Number One e Shabba ta pral kite djaz la. E aprè yon ti tan ki pa t twò long, Shabba t ap deside kanpe djaz pa l. Konsa, Shabba te reyini tout kondisyon yo e l te kanpe yon ekip solid. Djaz la te tou rele Ekip. E yè yo te deside fè prezantasyon djaz la online kote tout moun lakay yo an karantèn t ap asiste. Depi byen bonè, responsab mizannond yo te kòmanse ap fè aranjman yo. Nou vle pale de Carel Pèd ki te la e Guy Wewe ki te di kote Etazini t ap fè tout aranjman yo pou sware a te ka yon reyisit. Chèf seremoni an ki se Brega Anderson te prezante tout mizisyen yo o gran konplè. Sèl remak nou ka fè se ke, sèl remak nou te fè se ke nou wè pa t genyen 2 liy van yo. Apa de sa, djaz la te kanpe an konpa dirèk, djaz la t ap jwe ak yon kibòdis, yon gongis, yon batè, bon, toujou se yon sèl batè ki toujou genyen, avèk 2 gita solo, basis la te la, tanbourinè a ki se Shabba te la, epi djaz la t ap frape. Sèlman, remak nou te fè, nou pa t wè 2 liy van yo. Nou panse Ekip a la rechèch de 2 moun ki konn jwe twonpèt oubyen klewon byen pou kapab fè pati djaz la. Epi djaz la ta pral lage, djaz la t ap lage konpa atè, tout moun te satisfè, Brega t ap anime, se te yon sware ekstraòdinè, tout moun te edifye. Youn nan remak m ta pral fè nan sware a se ke djaz la pa t ap jwe sèlman konpa. Djaz la pa t ap jwe sèlman konpa, nou wè gen ti slow k t ap pati tou, kote yon premye tan D-Perfect te jwe, te entèprete Chris Brown, Really You, e yon dezyèm tan Steeve Khé ta pral vide konpa mizik latino atè kote Steeve Khé ta pral entèprete yon mizik espanyòl. Bon bagay. Bon, youn nan bagay ki ta pral make sware a, ki ta pral epate tout moun, se ke tout mizisyen yo ta pral chanje. Batè a ta pral chanje ak Shabba, Shabba ta pral sou batri, e batè a t ap vin sou tanbou. Basis la ta pral jwe pyano, e pyanis la li menm, m byen kwè li t al jwe gita bas la. Nou ka imajine n, tout moun gen, e pa yon sèl talan mizisyen yo genyen yo, si yon, sa k konn jwe batri, li ka jwe yon lòt enstriman tou. Se sa n bezwen nan yon djaz. Bon, Yo te montre diferans la. Yo te fè piblik la wè oubyen santi ke se yon ekip tout bon. Djakout, Klass, Nu Look, Kreyòl La, T-Vice, Carimi, Vayb, ranje chita n. Gen djaz sou beton an. Nou pral jwenn konpa. Bon, sa pral ankouraje lòt djaz yo pou yo travay davantaj, paske prestasyon nou sot swiv yè a, se pa yon ti bagay piti. Pa bliye, 43 000 moun t ap asiste, tout moun edifye, tout moun sou tout rezo sosyo, tout moun ap felisite ekip. Yè sware a pa t sèlman prezantasyon djaz la, se te yon gran jou pou youn nan chantè yo ki t ap fete anivèsè l. Nou vle pale de Steeve Khé ki t ap fete anivèsè l yè. Se te moman pou tout moun te ba l love. D-Perfect, dezyèm chantè djaz la, te chante Happy Birthday pou Steeve e tout moun te ba l love la. Yo te pote gato pou li sou sèn nan. Moun ki t ap asiste anba live la te kòmante, te swete l bòn fèt. Se konsa sa te ye, nou wè tout imaj yo, nou wè kòman atis la t ap fete nan okazyon an, se te bèl bagay. Zanmi m yo, m te kontan ak nou, se te yon plezi pou nou te pataje moman sa, pou nou te fè yon ti rale de evenman sa. Yon sèl fason nou ka ankouraje n ak pwojè sa, se abòne ak chanèl la, pataje epi like. J'aime paj Facebook nou an pou nou epi abòne ak chanèl YouTube la. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk nou. Avan nou ale, n ap kite n ak prestasyon Steeve Khé ki t ap entèprete yon mizik an espanyòl pou piblik la. Se te yon bagay ekstraòdinè kote li t ap entèprete mizik sa an espanyòl. Se te vrèman, vrèman ekstraòdinè. M ap kite n ak videyo sa. Tanka pou mwen menm, n ap kwaze yon lòt lè pou yon videyo parèy. Tchaw, tchaw, a la pwochèn. Kòm nou tout konnen, Shabba kite Djakout. E sa, Shabba ta pral deside fè djaz pa l. E konsa, rapid rapid, Shabba ta pral fè tout demach yo, chèche mizisyen e kanpe yon djaz solid. Anpil moun te gen kè sote, dayè mwen menm mwen te gen kè sote pou reyisit djaz la oubyen èske djaz la ta pral byen kanpe ak moun, èske pa gen yon rate mizisyen sou mache a. Men Shabba pwouve nou kote mizik ayisyèn nan gen pepinyè e gen moun k ap grandi. Pa bliye, Shabba vini avèk yon pakèt mizisyen jèn majorite ladan yo, espesyalman kibòdis djaz la gen sèlman 16 an. E misye pwouve nou gen anpil kapasite. Moun k ap swiv pèfòmans djaz la yè swa te epate tèlman te gen konpa, tèlman djaz la te byen pase. Tout moun jwenn, tout moun jwenn. Nou jwenn konpa, nou jwenn latino, nou jwenn pop, bon bagay, bon bagay. Depi byen bonè, tout dispozisyon yo te pran pou sware a te yon reyisit kote Carel Pèt te gentan la ap fè demach yo, Guy Wewe depi Etazini t ap fè demach yo pou tout moun ki chita lakay yo te kapab swiv, te kapab jwenn yon bon imaj nan telefòn yo oubyen òdinatè yo. E konsa, yo t ap prezante djaz la. Premyèman, Carel Pèt te prezante djaz la an konplè. Annapre, mèt seremoni oubyen moun ki t ap anime seremoni an, ki se Brigad Anderson, t ap reprezante djaz la ankò, t ap fè tout moun konnen non tout mizisyen an gran. Nou te vrèman satisfè, se byen pou la mizik ayisyèn, se byen pou le konpa, e nou santi konpa p ap peri vre, gen pepinyè, gen moun k ap panse pou konpa. Mwen menm, youn nan bagay, youn nan prestasyon ki te epate m pandan sware a, se prestasyon Steeve Khe ansanm ak Robert Fè, kote chak nèg yo, chak chantè sa yo te entèprete yon mizik diferan ki pa konpa. Ti Bèfè te entèprete Kouz Bawon, Li Lanmou, e annaprè Steeve Khe ta pral entèprete yon mizik an espanyòl. M pa konn non chantè a, men se te yon bagay ekstra, ekstra, ekstraòdinè, kote m te santi m edifye. Son k t ap soti nan, son m t ap tande a, e sa m t ap tande nan zòrèy mwen an te epate m. Li te fè m gen chè de poul, e li pa t blese zòrèy mwen ditou. Li te byen, byen, byen pase nan zòrèy mwen. Antouka, se byen pou la mizik ayisyèn, se byen pou le konpa, e nou santi gen moun k ap panse pou konpa, jan m te di l avan. Kounye a, li rete avèk nou menm fanatik yo pou nou ankouraje mizisyen sa yo. Antouka, Anderson te kanpe sou sèn nan, li t ap anime e li te vrèman, vrèman ankouraje mizisyen yo e ankouraje nou menm tou pou nou te kapab, pou nou kapab sipòte djaz yo. Konpa Dirèk ap vanse, Disip, Klass, Djakout, kreyòl la, nou tout, nou gen nan men nou, nou gen nan men nou. Zanmi m yo, m te kontan pou m te prezante nou ti, e m te fè ti rale sa a oubyen ti deba sa a sou prestasyon djaz la. E m ap kite nou pou n ka viv ansanm avèk mwen prestasyon Steeve Khe te ap entèprete yon mizik an espanyòl. Se te bon bagay, nou pral swiv ansanm e aprè n a kite kòmantè nou yo pou nou di m èske nou te renmen prestasyon an. Yon sèl fason nou ka ankouraje n ak travay sa a, se kote nou ap abòne ak chanèl la pou nou kapab ede nou avanse, like epi pataje. Jèm paj YouTube nou an ki se Simon Dartil, chanèl YouTube nou an ki se Simon Dartil, jèm paj YouTube la, epi abòne ak chanèl YouTube la, jèm paj Facebook la epi abòne ak chanèl YouTube la, konsa n ap ankouraje n ak travay la. M te kontan pou m te avèk nou. Kanta pou mwen menm, n ap rekwaze yon lòt fwa pou yon lòt rale oubyen yon lòt deba, yon lòt repòtaj ankò. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Donk, yo, djaz sa gon bagay an plis. Ekip sa gon bagay an plis. Epi, m vle raple moun yo ke kontinye enjoy yo. Pa egzanp, m ap gade moun ki nan VIP yo, gade bon bagay, moun yo abiye, se kòmsi yo te la kote show a ap fèt la. Konpliman. Epi yo kontinye ap enjoy yo jisteman. M ap gade yon ekip bwason. M gen enpresyon avèk Covid 19 la, gen de bwason ki te yon ti jan mete de kote, moun yo di non. Depi ekip nan jwèt la, nou antre nan jwèt la. Egzakteman. Bon bagay.